Nan speech sa ke FDR pwononse, nou sòm an janvye 1941 devan Kongrè a, misye pral met aksan sou sa ke l rele kat libète. Anndan kat libète sa yo, ou jwenn la liberté d'expression. Ou jwenn tou la liberté de religion. Men sa k enteresan, pou koenside avèk Lend Lease Act lan, lòske Franklin Delano Roosevelt ap pale de liberté d'expression, liberté de religion, li pa wè l sèlman pou pèp ameriken an, konprann byen wi, li wè l, jan n di a deja, pou libète sa yo garanti partout dans le monde. E se misyon pèp ameriken an, nan sans sa, pou enplemante sa, se misyon l tou pou veye sou la bonne marche de la démocratie partout dans le monde. E l mete l klè pou l di, nan jou k ap vini la yo, nou pral gade trè prè, nou pral gade de trè prè, kòman libète sa yo ap avanse, kòman libète sa yo ap avanse, ki pwogrè ke libète sa yo ap fè dans le monde. Donk, diskou Franklin Delano Roosevelt la, an 1941, nou ta di, li garanti, en un sens, ke okenn Eta, si w vle, pa dwe sibi agresyon nan men okenn lòt Eta. E nou konnen trè byen sa k pral pase par la suite avèk la création de l'OTAN oubyen de NATO, si w ta vle di l an anglè. Donk, ki se, avèk kreyasyon de l'OTAN, si w vle, se toujou nan menm lide pou ranfòse lapè dans le monde, men osi pou veye a toute agression d'une puissance ou bien d'un pays par rapport à un autre pays, pou ale nan sans sa a, pou al jwenn, al ranfòse les rangs, pou anpeche peyi opresè la, pou l mete yon ola nan opresyon an, paske tout blòk NATO a, tout blòk OTAN kanpe avè l nan sans sa. 7 mas 2024, Prezidan Biden, nan yon kontèks istorik, e l fè l klè, li fè l klè pou l fè n konprann ke li vini menm pou l reveye konsyans ameriken yo nan sans sa, sou sa k ap pase la, sou moman istorik trè trè fò e delika sa k ap pase nan tout listwa de limanite depi aprè la fen de la guerre froide an 1991. Men sa k enteresan nan diskou Prezidan Biden nan, li kòmanse diskou la prèske literalman avèk yon apèl a Prezidan Franklin Delano Roosevelt ke m sot detaye ba ou la, pou l plase diskou Franklin Delano Roosevelt la nan yon kontèks istorik. E ou deja konprann poukisa Delano Roosevelt te fè diskou pa l la nan kontèks, nan tan ke l t ap viv la la. E Prezidan Joseph Biden pral fè apèl a Delano Roosevelt pou l plase diskou pa l la tou. Au temps de Roosevelt, te gen menas de nazi sur presque tous les pays de l'Europe. À notre temps, nan tan n ap viv lan la, gen menas de la Russie, oubyen gen l'oppression de la Russie sur l'Ukraine et menace de la Russie sur presque tous les pays du globe. Donk, diskou Prezidan Biden nan, non sèlman l fè apèl a diskou les quatre libertés ke Delano te pwononse devan Kongrè a, men osi li kanpe nan menm pozisyon ke Delano te kanpe. Sa vle di ke y ap stop opresyon sa a. Menm jan Delano te bay misyon pou l stop avanse de nazi sur l'Europe entière pou pa kraze tout bagay, Biden kanpe an bon 18, jan yo di an kreyòl la, pou avanse Risi a pou gon ola ki fèt ladan l. E l mete l klè sou sa. Li pa ezite pou l di sa. Devan Kongrè a, Biden pral reveye konsyans moun yo de sa ki Putin, de Vladimir Putin, pou l di ke si nou panse Vladimir Putin ap rete sèlman nan kesyon kraze Ikrèn, m garanti nou, n ap bay tèt nou manti. Misye p ap rete la, li pral plis, li pral pi lwen avèk koze sa. Men nou ka anpeche l ale pi lwen, e kòman nou ka anpeche l ale pi lwen? Nou kapab fè Ikrèn stop li. Yeah. Nou kapab fè Ikrèn stop li. E kijan nou kapab fè Ikrèn stop li? Nan bay Ikrèn mwayen pou l batay, ba l zam pou l batay. Enteresan. Men kon fraz la ke Prezidan Joe Biden pral bay, ki fè apèl deja a sa nou te di an, de Lend Lease Act lan, nou sòm an 1941, 42, e ki plase Ameriken, si w vle, kòm arsenal demokrasi a nan lemonn, pou defann demokrasi a patou. 7 mas 2024 la la, Biden fè yon apèl a sa, endirèkteman. Kòman l fè l? Li di ke Tout moun ki anpeche nou bay Ikrèn asistans ke yo bezwen, ki bloke nou, se tankou moun sa yo, yo retire kò yo nan pozisyon lidèchip mondyal ke Etazini Damerik genyen an. Wè, tout moun ki pa vle siyen, tout moun ki pa vle dakò pou Etazini provide zam a Ikrèn pou batay avèk Larisi, pou stope Larisi, se tankou tou moun sa yo, yo lave men nan kesyon Etazini se lidè mondyal la k ap siveye bagay yo. Oubyen Etazini se li ki jwe wòl de lidè mondyal la. Mezanmi, e pa mwen ki di l, nou tout t ap tande diskou a, dè dizèn de milye de moun t ap, dè dizèn de milyon de moun t ap tande diskou prezidan Joe Biden nan, e nou konprann trè byen ke tan sa ke n ap viv la la, se yon tan ki delika anpil. Men youn nan bagay pou nou swiv, se ke menm kote prezidan Joe Biden klè sou sa, ke l p ap fè bak, li p ap met ajenou, li p ap bese lèbra, sa vle di ke li detèmine pou founi a Ikrèn zam pou l defann tèt li devan Larisi, zam pou l stope Larisi. Men de lòt kote, prezidan ris lan, Vladimir Putin, pa janm ezite pou l di ke a nenpòt moman ke NATO oubyen otan antre pye l nan sa k ap pase Ikrèn nan, li p ap ezite pou l itilize zam nikleyè. Misye di bagay sa ankò e ankò. Se tout tan l ap raple sa. A nenpòt moman, yon pwisans etranjè antre nan sa k ap fèt la ant li menm avèk Ikrèn nan, ou pa bezwen bay tèt ou manti, li menm l ap itilize zam nikleyè. Tou resamman la, pou nou pa di sèlman kèlke jou, Moskou sot fè yon esè nikleyè avèk bonm atomik ke yo konpare 2000 fwa pli pwisant ke bonm ki te lage sou Hiroshima. Yo rele bonm sa a Satan 2. Kote ke Moskou sot, si w vle, fè yon esè avèk bonm sa. Yo konpare vitès bonm atomik sa pou l rive a Pari, si l ap soti Moskou pou l tonbe a Pari, l ap sèlman pran 6 minit. 6 minit pou l soti a Moskou rive a Pari. E se yon bonm atomik a plizyè tèt nikleyè. Sonje m di w, kapasite bonm sa, yo estime l a plis de 2000 fwa siperyè a bonm atomik ki te tonbe o Japon, a Hiroshima. Mezanmi, nou vivan dan yon tan delika. Donk, se menm Poutine sa ki fè konprann ke a tou moman ke NATO rantre nan dosye a, a tou moman ke yon pwisans eksteryè a li menm avèk Ikrèn antre nan dosye a, l ap itilize bonm atomik. Dayè, pou l ka make sure ke l bay sinyal sa trè klè, li entèdi Ikrèn pou antre nan otan. Paske l konnen trè byen, si Ikrèn antre nan otan, Ikrèn gen, si w vle, li gen lejitimite pou otan vin jwenn li, pou vin pote l sekou, pou l stop Larisi. Putin anpeche sa fèt, li anpeche Ikrèn non sèlman antre nan otan, men l anpeche tou ankenn lòt peyi nan otan, ankenn lòt peyi menm vin pote men fòt a kesyon k ap pase ann Ikrèn nan. Nou wè deja, Almay la te fin panse pou l te voye kèk zam, briskman nèg yo chanje lide. Yo di yo p ap nan, yo p ap voye zam bay Ikrèn ankò, yo kanpe sou desizyon sa. Donk, anje ki la, se ke, d'une part, le président américain est déterminé, de l'autre part, le président russe aussi, il est déterminé. Èske nou antre nan yon dezyèm gè fwad? Nou pa konnen, men sof ke tan sa a n ap viv la, jan prezidan Joe Biden fè konprann nan, se yon tan ki trè delika e l te vini pou l reveye konsyans Kongrè a, konsyans ameriken devan gwo anje politik k ap pase nan mond lan. Pou nouzòt Ayisyen, an patikilye, nan lon diskou ke Joseph Joe Biden bay devan Kongrè a, nou poze tèt nou kesyon, men èske Ayiti figire nan diskou sa? Mon frè, m regrèt pou m di w sa, Ayiti pa fè pati de ankenn fraz, ankenn mo, ankenn pawòl ki te pwononse nan diskou sa. Petèt ke se pa ou priyorite a nan moman. Petèt ke anpil nan nou, n ap viv nan ilizyon, nou panse ke nou kapab toujou priyorite dè Ameriken. Petèt ke nan moman sa, Ayiti pa priyorite, se klè. Ayiti pa priyorite Etazini nan moman sa. M konnen anpil nan nou, nou te kontan wè Prezidan Joe Biden an oktòb 2020, lors de sa campagne présidentielle, lòske l te debake nan Little Haiti, e nan diskou l la, a la fin de diskou l la, l te mete ajenou atè, foto t ap fèt. Anpil Ayisyen rele anmwe, bat bravo. Prezidan ameriken an finalman pral fè yon bagay pou Ayiti. Gwo diskisyon fèt, rezo sosyo anflame, paske yo estime ke se premye fwa sa fèt nan listwa kote prezidan ameriken an, yon moun ki pral prezidan ameriken, mete jenou atè pou l mande padon a pèp ayisyen. Men, ou p ap renmen tande sa, men fò nou di w li, moun ki te la, jounalis ki te la, lòt obsèvatè ki te la, lè prezidan Biden te mete ajenou atè a, alepòk li te vis prezidan, lè l te mete jenou atè a, se pa paske li t ap mande padon a Ayiti non, se paske te gen yon foto ke l t ap fè. Or, te gen moun nan background nan. Pou l pa t bare moun nan background yo, li mete yon jenou atè pou make sure tout moun nan background yo, dansez yo, moun ki te vin danse dans bagay folklorik etc. Nan okazyon an, pou yo te ka parèt tou nan foto a. Se analiz sa jiska prezan sou Miami Herald, si w ale w ap wè l. Donk, mezanmi, Ayiti, jan n di an deja malerezman, li pa figire nan kenn kote nan diskou ke Joseph Joe Biden t al bay devan Kongrè a, devan tout kò diplomatik la, devan tout gwo mesye yo, tout souple branch gouvènman ameriken an te la pou asiste a sa k rele State of the Union Speech le 7 mars 2024. By the way, nan deskripsyon videyo sa, m ap mete ni speech, w ap gen chans pou li ni speech Joe Biden nan, ki sot fèt la le 7 mars 2024 lan, e m ap mete tou speech Franklin Delano Roosevelt, Franklin Delano Roosevelt, ki te bay le 6 janvye 1941 an, devan Kongrè a tou. Epi w ap li toulè de speech sa yo, w ap konprann kisa m ap pale lè m di w ke gon apèl istorik ki fèt la nan speech Joe Biden nan pa rapò a speech FDR la an 1941. Mentnan, piske Ayiti pa figire nan bagay la, e anpil nan nou t ap tann, tankou tè sèk k ap tann lapli, kisa prezidan pral di pou Ayiti anfen, èske l p ap di yon mo pou sa k ap pase ann Ayiti a la? Anpil nan nou t ap tann sa. Anpil nèg nan politik, tankou senp sitwayen an, yo t ap tann pozisyon oubyen yon grenn mo pou l di. Mon frè, ban m di w, ban m di w, ban m di w verite a, oke? Nan Sòm 118, vèsè 8, men sa Bondye di. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier aux grands. Donk, ou menm Ayisyen, vire tounen, w ap reve pou blan vin fikse tout pwoblèm pou nou, w ap bay tèt ou manti. Blan gen pwòp pwoblèm pa l pou l fikse, e ou pa antre nan priyorite l nan moman sa menm. Priyorite l la, li te mete l klè 7 mas dènye la, e nou te tout, nou tout te tande, nou tout te wè ki sa k te priyorite l. Donk, nou tout te wè ki sa k te priyorite l. Donk, m t ap prefere nou konprann. Donk, ann chèche refij nou an Letènèl pito. Li trè enpòtan. Paske nan tan ke n ap viv lan la, se yon tan ke, m ta ka di le danger est imminent. Nou ap viv nan yon potansyèl danje la. Men sa k enteresan, se ke ou kapab jwenn lapè nan kawo sa w ap viv la. Ah, vwala. Menm jan chante a di, nou jwenn lapè dans le chaos. E nou pa menm kapab esplike sa menm. Men pè sa, ou p ap jwenn li, OTAN pa ka ba ou l. Menm si Nasyonzini, yo gen pou misyon, si w vle, pou rétablir la paix dans le monde entier, yo pa kapab. Dayè, avèk Nasyonzini, mezanmi, nou bouke konte gè ki eklate dans le monde. Donk, yo fayi a misyon pou retabli lapè a. OTAN pa kapab. Gran yo pa kapab. Men Bondye ka bay lapè. E le Kris nou di, Voici, je vous donne ma paix, je vous donne la paix, je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Je ne vous la donne pas comme l'OTAN la donne. Je ne vous la donne pas comme président Biden la donne. Mais je vous donne ma paix. Le Christ peut vous donner la paix aujourd'hui, si et seulement si tu l'acceptes. dans ton cœur comme votre Sauveur et Seigneur personnel. Je vous invite maintenant à penser sur cela. Et en attendant, je vous dis merci de votre fidélité. Merci de faire de ce podcast ce qu'il est. Comme vous le savez déjà, nous sommes là justement pour vous fournir les informations, mais aussi regarder cette actualité à travers une loupe. Placer ces informations dans un cadre chrétien pour vous permettre de mieux décider quant à votre vie.